Salut, bonswa, kòman nou ye? Ankò yn fwa, e mwen retounen pou yon dezyèm videyo, donk avèk menm objektif lan. Donk, jis avan ke mwen antre nan sijè prensipal la, lèse m tou pwofite fè yon ti blag. Gen yon pwovèb m pa konnen kòman yo di sa, ki di ke, dizon, manje vyann nan, kite zo a, sa w pran se pa w. Donk, e, wi, Diana te bay Kalezo manje vyann nan, donk Kalezo te pè manje vyann nan, enben, Widiana bay Kalezo bwè dlo a. Donk, Kalezo nome premye ayisyen, e premye jèn ayisyen ki bwè dlo a online, ok? Donk, se te jis pou rigole. Donk, pou mwen menm, ni Widiana, ni Kalezo, se 2 jèn atis ayisyen vrèman ki t ap sèvi e popilasyon an, donk ki t ap fè nou ri, ki t ap ede nou pase strès. Malerezman, donk 2 jèn sa yo, pou mwen menm, pou mwen menm sa se avi pa m, 2 jèn sa yo rive nan yon moman, petèt yo pa gen enspirasyon ankò pou yo kontinye fè m ri, pou yo kontinye fè w ri, epi yo kòmanse grennen shit. Ya! Donk, malerezman, nou gen yon jenès, sa fè tris, nou gen yon jenès, se nan sa l kwè, ebyen, yo oblije ap fè grimas, fè makak ba nou. Donk, e se pa t sijè a sa, donk, m te jis fè yon rale sou li. Sijè a jodi an ki sa l ye? Sijè a se kòman pou w jwenn yon bous etid pou sòti depi Ayiti pou antre vin etidye nan yon inivèsite Brezil. Donk, yè mwen te lage yon videyo, m te pwomèt nou ke m p ap pran anpil tan, byen rapid pou mwen sòti dezyèm videyo an, paske enskripsyon an deja an kou e mwen ta renmen ke pou videyo sa yo rive sou nou tout pou nou pa pèdi anyen. Donk pou nou gen tout enfòmasyon kil fo pou nou kapab konnen kòman pou nou antre nan yon inivèsite nan peyi Brezil. Donk yè mwen te fè yon briefing sou kòman pou antre nan inivèsite. Donk jodi an m pral pale nou dirèkteman, m pral kòmanse antame pwosesis yo. Donk, nou pral pale de ansanm de dokiman ke w ap gen bezwen pou w kapab benefisye de bous sa. Donk, se pa blag, se pa yon videyo ke m ap chwazi fè pou m ka jwenn kòmantè, pou m ka jwenn like sou Facebook, ok? Donk, m jis vle ede jèn ayisyen parèy mwen yo. Donk, se ap fyète m, otan de fwa ke mwen wè nou menm jèn ayisyen ki nan peyi Brezil, se pa sèlman travay di ke n ap fè, se pa sèlman e fòs nou, fòs fizik nou k ap travay. Donk, nou rive yon moman ke nou kapab travay avèk sa ke nou aprann, sa fè m plezi, se toujou yon kontantman, yon jwa pou mwen. Donk, e tout jèn konnen ke mwen toujou ap konseye yo vè edikasyon. Donk, m toujou ap di yo, aprann yon pwofesyon oubyen ou menm ou jèn toujou ou ka ale lekòl. Donk, sa se misyon sa ke mwen menm mwen bay tèt mwen. So, an depi de tout kritik petèt yon moun ka fè de mwen menm, men sa se yon kalite nan mwen menm, mwen toujou ap ankouraje jèn pou ale lekòl. Paske nan sitiyasyon peyi Dayiti ye la, se pwoblèm edikasyon an. Pwoblèm edikasyon an jwe yon gwo wòl nan nivo peyi Dayiti rive la. Paske otan ke ou pa konn li, nenpòt moun kapab zonbifye w, nenpòt moun kapab e fè w pran anana pou sizàn, epi se konpran w a konprann. Donk, se sa fè ke m bay tèt mwen misyon ede w, ede w, ede w pou aprann yon pwofesyon gratis. Donk, gen tout sa Brezil. Dayè, an depi de tout kritik yon moun ka fè de Brezil, donk Brezil se yon gwo e yon bon peyi, paske Brezil bay Ayisyen anpil privilèj, ok? So, ou menm ki jèn, sa ka rive ou pa ka antre nan inivèsite. M ap pale avè ou menm ki Brezil. Sa ka rive ou petèt pa chwazi al pase 4 an, 5 an, jiska petèt 7 an nan yon inivèsite. Men gen posiblite pou pran yon pwofesyon manyèl. Sa ka rive ou petèt pa tèmine etid ou Ayiti. Gen posiblite pou pran yon kou teknik, ok? So, m toujou ap ankouraje nou ale lekòl, aprann yon bagay, ok? So, m pa menm bezwen di men kiyès mwen ye, men kisa ke m ap aprann. Se pa sa ki plis enpòtan pou mwen. Enpòtans pou mwen aswè a se dezyèm videyo sa pou mwen eksplike avèk jèn mwen yo, bèl ti zanmi m yo, ke m te pibliye foto e videyo yè lan, m te pale yo de bous etid sa ki genyen an. Donk, se pataje avèk yo, e se kontinye pataje avèk yo ansanm de enfòmasyon ke y ap gen bezwen. Pou benefisye bous sa, inivèsite sa ki rele UNILA, ki twouve l youn nan eta Brezil ki rele Paraná, nan yon vil ki rele Foz do Iguaçu. Donk, kisa l ye? Bous etid sa, tankou jan ke m te di yè an, se yon posiblite e òganizasyon entènasyonal yo mete avèk peyi Brezil bay privilèj pou nenpòt moun, nenpòt jèn, lè m di jèn, se pa sèlman jèn, nenpòt moun petèt depi w depase 18 an, ou te gentan tèmine etid klasik ou, ki nan peyi Karayib la e Amerik Latin nan, donk ou kapab benefisye de bous sa otan ke ou ranpli tout fòmalite yo. Ok? Ki dokiman ke w ap gen bezwen? Premyèman, fò w pa gen nasyonalite brezilyen. Ok? Fòk ou pa gen nasyonalite brezilyen pou w benefisye de bous sa. Sa vle di ke ou menm k ap viv Brezil, ou kapab benefisye de li menm tou. Ou menm Ayisyen k ap viv Brezil, jèn Ayisyen ki ta renmen antre nan inivèsite gratis pou al kraze bèt ou, pou al fòme tèt ou, pou tounen, pou tounen pou al sèvi peyi w, donk ou gen posiblite. Premyèman, fò ou pa gen nasyonalite brezilyen. Ou brezilyen, brezilyèn. Dezyèmman, fòk ou tèmine etid klasik ou. E tèmine etid klasik ou, fòk ou gen papye yo legalize, ok? Ou konnen pou ale nan ministè edikasyon, tout kote ou konnen pou pase Ayiti pou legalize papye ou, ou legalize tout papye ou, epi ou al anbasad Brezil tou ou legalize l. De fason aske pou papye a ka plis valab. Alò m pa konnen si li, si yo egzije l non, men mwen konseye w. Twazyèmman, fòk ou pa t deja nan UNILA. Ok, fòk ou pa t deja nan UNILA. Ok, donk fòk se yon moun ou te ka Brezil, ou pa t nan UNILA, ou vle antre, ok, e posiblite a, li akòde avèk ou. E dezyèmman, e dizon, katriyèmman, fò w gen pou pi piti 18 an. Se swa ke ou gen 18 an, oubyen nan petèt sa te ka rive ou manke on mwa oubyen kèk jou pou gen 18 an. Pa bliye ke peyi sa yo, kòman fonksyone? Peyi sa yo, 18 an pou yo, se dat pou jou pou jou, dat pou dat lan. Donk sa ka rive ou potko acheve 18 an, epi nan moman enskripsyon an, epi ou acheve 18 an, li pwobab pou benefisye de bous sa. Epi fòk ou kapab prezante yon sètifika pou ou menm ki pa fè pati de peyi ki pale espanyòl yo, ok, tankou e nan ka pou Ayiti, ou menm ki son Ayisyen, fòk ou kapab gen yon sètifika ki pwouve ke, yon sètifika, dizon, ki valab entènasyonalman, ki pwouve ke ou konn pale espanyòl. E ki pwouve ke pou pi piti ou te swiv, pou pi piti ki pwouve ke ou te swiv 180 è de kou espanyòl epi lekòl sa delivre w sètifika sa. Ok? Donk sa vle di ke fòk ou gen sètifika sa. Alò m pa konnen an Ayiti ki lekòl oubyen ki bò ki ap ka ba w sètifika sa, mwen menm m pa konnen. Oubyen, oubyen ou gen yon sètifika o Brezil ki rele Serpiblas lan ki pwouve ke ou gen yon nosyon an pòtigè. Paske e kou yo, yo ansenye an pòtigè e an espanyòl. Donk, fòk ou omwen gen nivo nan youn nan lang sa yo oubyen tou lè de, t ap pi bon toujou. Men, yo pa egzije w pou gen l nan tou lè de, men fòk ou gen nan youn nan lang sa yo. Twazyèmman, e fòk ou gen yon paspò ki valide, m kwè, e 6 mwa, 6 mwa pou pi piti. Donk, fòk paspò a pa ekspire. Fòk paspò deja disponib, oubyen, m pa konnen, e m ap mande enfòmasyon pou nou, si n ap kouri fè paspò a, m pa konnen. Donk, e m pa vle fè videyo twò long, malerezman videyo a gentan rive nan 10 minit. Donk, se ansanm de enfòmasyon sa yo pou jodi an m pataje avèk nou. Donk, m te ka gen plis pou m pataje avèk nou, mwen jis pa vle fè videyo long. Ok? Donk, e demen si Dye ve, o pli ta, oubyen samdi si Dye ve, m pwomèt ou pou yon twazyèm videyo, ok. Pa bliye, pataje videyo sa, pataje l, pataje l pou ede lòt jèn, jèn ki Brezil kapab benefisye l, jèn ki Ayiti kapab benefisye, Ayisyen kapab benefisye l, e ou menm ki Chili ki ta renmen antre Brezil pou vin aprann, pou vin e fè yon etid, ou kapab benefisye l. Donk sa vle di ke se yon opòtinite pou nou pa neglije. Ok? Donk pa bliye, pataje videyo sa toutotan ke w kapab, pataje l. Ou pa pataje l sèlman pou fè m plezi. Donk wi ou fè m plezi tou lè w pataje l, men ou pataje l tou pou ede lòt jèn benefisye yon etid. Donk mwen menm, tankou ke mwen toujou di nou, mwen menm m toujou pa eseye fè egoyis, paske se yon moun ki te fè m pa de inivèsite ki fè jodi a m kapab nan inivèsite nan peyi Brezil. Donk m pa vle fè egoyis avèk pèsonn. Se sa fè ke lè m fè videyo yo, m konnen ke jenès ayisyèn nan pa twò enterese avèk sa ki rele etid. Donk, mwen reziye m fè l, m fè l, m fè l, pito ke m fè travay pa m nan, nou pa enterese, olye ke se mwen menm ki koupab, ok? Donk, pataje videyo yo, kòmante, tout sa ke ou pa konprann e sa ke ou ta vle konnen, kite yon kòmantè, m ap fè w repons, ok? M ap fè w repons a la minit, kite yon kòmantè, pataje l, kite yon grenn like fè m kado, e ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl YouTube sa, m ankouraje w fè l. Lè w fè l, ou ede m. Ou ede m pou m kontinye fè plis efò pou m ede lòt yo. Ok? Deja, un grand merci, merci, merci pou sipò nou. E mwen menm mwen pwomèt ou demen si Dye ve, yon lòt videyo byen rapid pou m kapab kontinye pataje enfòmasyon yo avèk ou. Se te avè w, Mickenson Joseph Mikey, le futur internationaliste haïtien.